make fòse l devan anbasad amerikèn. Di yon mo pou tout Ayisyen sa yo ki menase dan lemonn pa yon gouvèneman ki di l ap di l ap dat, l ap dis l ap dat. Ranje avèk yon moun, fè make avann devan anbasad amerikèn. Tout sèvis fèmen. Sèvis konsilè fèmen, sèvis kisa sa fèmen, sèvis kisa sa fèmen. E gouvènman pran yon desizyon tèt chaje kontre tout sitwayen w yo ki nan peyi l. Ale fè make avann devan anbasad amerikèn. Kounye a la, fè arete moun ki make sa tou. Fè yon gwo jijman otou de li. Bagay! Tèlman w fache kòm gouvènman, kòm chèf. Ak kondane l 5 pèn danprizonman avi pou montre gouvènman ameriken kijan w pa dakò a sa misye fè a. Men fè l. Fè yon bagay. Fè yon bagay pou yo wè gen dirijan nan peyi a. E si gen moun ki mande achte l tout bon? Si gen moun ki vin achte anbasad la tout bon? Si Vladimir Poutine vle achte l, pou l achte l. Se li ki bezwen lòt peyi. Nèg sa yo pa bezwen kenn lòt moun ankò nan vi yo. Osi senp ke sa, moun ki bezwen achte l la, vann li. Men sa anbasad ou ap fè la. Gen lè w fache, senatè. Ou wè sa tou? Moun ki bezwen achte yo. Paske se sou tè Dayiti a wi. Avann. Fòse l. Devan anbasad amerikèn. Devan anbasad de Frans. Mwen make fòse l. Epi w ap fè m pa vann li. W ap fè m pa vann li. W ap vann li. Kòm, bon se mwen ki prezidan peyi a, m di w m ap vann ou anbasad, ou di m m p ap vann li. Mete fòse l devan. Men èske sa ta vle di ou pa bezwen okenn relasyon diplomatik? Avèk nèg sa yo. Avèk nèg sa yo. M ap pale avèk yo, si yo vle, men relasyon diplomatik. Men pa gen moun k ap ret ake yo. P ap janm gen moun ki ret ake yo si se mwen yo kite al negosye ake yo. Avanse peyi a ka fèt san yo, selon mwen. A, definitivman. Sa di, si w pa t gen pakèt nèg sa yo kòm zanmi, paske nèg sa yo se yon bann zanmi pye plon, se moun ki fè ou pa ka menm ka leve. Kòman w, tande, yo pale nèg yo kòm peyi ami, mesye. Manman m mouri, se yo k tiye l. Papa m mouri, se yo k tiye l. Frè m mouri, se yo k tiye l. Men kounye a la, yo deklare ouvètman, ou pa wè sa Donald Trump ap fè la? Misye pa kache pou l fè salopri l yo non. Alò mwen kounye a se pou m kache pou m di l alo l vouzan. Li pa kache pou l trete m jan l trete m nan, men se pou m kache pou m di l alo l vouzan. Retire pat ou la. Ou pa bezwen nou, ou pa bezwen nou konsa. M pa gen pwoblèm. Ban m tout Ayisyen m. Pran tout Ameriken w. Epi kite m, kite dèyè m trankil. Men moun sa yo, senatè, yo pap ka di sa, bon se yo ki mete yo, se jan w konn di an, se dè maryonèt. Se, non monchè, m ap pale w de nèg sa, nèg sa yo ki la, w ap pale de nèg CPT yo. Se pa de nèg sa yo m ap pale w monchè. Nèg sa yo se yon bann bwa lelè, bebe avèk ti bibo yo nan kou yo, depi yo ba yo lèt, depi yo poko ba yo lèt le maten w tande y ap plenyen, depi yo fin ba yo lèt tout moun dòmi. Pi pou pou yo yo fè poupou nan pèmpèz yo, yo pipi lè l fini pou paran yo vin chanje yo. Se pa nèg sa yo m ap pale w. Wi, CPT a sa l ye. Ou panse yon moun ka prezidan san ke nèg sa yo pa. Wi, li posib. Li posib. Paske ou wè nasyon, lè w gen nosyon de nasyon, lè w konprann ce que c'est qu'un peuple, monchè, se oubyen ou ta met granmoun sou yo. Ou panse pèp la pare pou l fè chwa sa? Enben, se sa k fè l poko fèt. Se paske pèp la ka sipòte toujou. Ou pa wè m pa twò cho ankò. Paske m wè pèp la ka sipòte toujou. Paske le jou l pa ka sipòte ankò, l ap vin kote m. L ap di m, Jacques, sa k ap fèt? Men kou toutotan w wè l la, l ap plen. Vin kote w pou mande w kisa? Sa k ap fèt? Paske m konn sa k pou fèt. Gen moun ki di gon konplisite o sen de pèp la paske yo tiye prezidan ou kanpe w kwaze men w konsa, yo te panse Ayisyen t ap kanpe, Ayisyen kwaze bra l kòmsi tout va bien. W ap poze tonton kesyon la. M pral di w sa Jovenel di m kèlke zè avan l mouri. M ap reprann. Lanmò Jovenel choke tout moun. Tak! Ah! Ah! Men, tout mach kòmsi, jan Ti Claude te di l la, tout est sous contrôle. Donk se pa yon bagay senp. Yon grenn nèg mouri, tout moun se yo tiye l. Yon grenn moun, yon grenn moun ki pou tiye l, yon grenn moun. Oubyen yon bann moun, oubyen yon grenn moun tiye yon bann moun. Se premye fwa m wè se yon bann moun ki tiye yon grenn nèg. Donk grenn nèg sa, se pa yon moun li ye. Se yon jès senbolik pou tiye lam nèg. Gen dezòm atravè lemond, tankou Semi Keba, tankou nèg ewo afriken an, Ibrahim. Ibrahim Traoré. Sèten dantre eux, ou ka menm wè ke se enkarnasyon ansèt nou yo. Paske nos ancêtres sont des Africains. Donk reyenkanasyon yo an Afrik pa ka yon news, pa ka nouvèl. Piske Ayiti pa t janm yon nasyon. Ayiti pa t janm gon pèp. Si vin yon nasyon atravè revolisyon nèg yo. E 2 zan aprè nèg yo fè travay la, ou wè sa k pase Jean Jacques Dessalines, yo asasine l. Donk, jwèt la sanse gen mi ladan l. Men, gade byen pou nou wè. Ibrahim Traoré. Misye ap frape, l ap degaje l. Li gen nèg Mali a tou. Osami Goïta, pwobableman se son non men m pa fin raple m, men gen yon lòt nèg ankò nan lèl la la k ap degaje yo pou yo wè si yo ka mete Lafrik.